Sa k ap fèt? Byenveni back nan yon nouvo videyo. E mwen espere ke nou tout nou anfòm. E mwen reyalize ke mwen potko fè intro pou vlog sa. Mwen te bliye fè intro a, m di bon m pwofite fè yon voice over kòm intro pou nou guys. So yeah. M te ale nan IKEA pou m te kapab achte yon ti tab avèk yon chèz pou mwen kapab travay lakay. So yeah, sa se montaj kote mwen te ale a. E m ap moutre ti tab la avèk chèz la avèk nou nan demen, nan pwochèn montaj nan vlog la. So yeah, m t ap soti avèk li. Apre sa, pou m te ka pran machin pou mwen tounen lakay mwen. So rete branche nan vlog la guys. Pa bliye bay videyo sa yon like. Epi tou abòne a chanèl la si w poko fè sa. Paske w ap renmen kalite videyo m ap poste a, ok guys? Bye. Guys, m ap tann Uber. M ap tann Uber m fè pou m ka ale, paske m p ap ka ale nenpòt lòt fason ankò la. So, m swete ke m rive safe. M swete m rive an sekirite. Uber a prèske rive. M ap tann li. Ben, m panse m ap pran nou demen, guys, paske m fatige. Guys, m pral san taye tab la. Sa se chèz la. Men chèz la tou. Men li, guys. M ap swiv enstriksyon yo pou m bay li. Lè m ap bati chèz la, m ap pran. Kounye a, guys, se pou m mete sa yo. Mete de pye sa yo pou m al mete. Konsa. Abiye. Ok guys, kounye a m pral pran tab la. M pral ouvè tab la. Oh my gosh. Guys, men ni. Men ti tab la. Y ap montre m kòman pou m eksplike l la. Kòman pou m ranje l? M pral ranje l. Bagay sa yo pou m te fè l depi maten. Paske demen m ap bezwen pou m travay sou li. So m oblije fè l aswè a la. Men li epi avèk 4 ti bagay epi sa yo. E sa. M poko konnen kòman m ap fè l. M pral li enstriksyon yo. Epi tou pou m wè kòman pou m fè l, guys. M pa vlog li twòp. Dezole. Paske fò m fè rapid konsa. Guys, men li prèske fini. Guys, mwen retounen avèk voice over ankò paske pati sa yo pa t genyen vwa ladan yo. M te deside fè yon ti filme tou piti pandan m nan makèt la. M pa tèlman renmen filme lè m nan makèt paske gen twòp moun. M santi m yon ti jan enkyèt, like anxious pou m filme nan makèt. So, yeah, m te filme lè m te fini an, m t al achte kèk bagay mwen te bezwen, guys. Mwen fini, guys. So, m prale. Se yon vlog tèt anba, guys. Vlog ki kòmanse sa gen kenenpòt 3 semèn, m panse. Montaj m mete yo pa nan kòmansman yo, se montaj ki genyen anpil tan pase. Li minwi 46 ou 47. Yeah, minwi 47, talè l te minwi 47, m panse kounye a li gentan 46 ou 47. So, m te grangou. M te pran yon rès cornflakes la, m di ban m manje. And then, paske m pa anvi fè mache. M kouri kòmanse edite vlog sa, guys. Jodi, oh, m mèt di jodi dimanch paske l gentan minwi. M sipoze poste l nan 3 zè. 3 zè edmi, 4 è. E demen fò m lave, fò m fè manje. So, e videyo a poko edite. So, m espere fè tout sa yo avan m lè. M panse m ap gentan fè l. M ka dòmi a 1 è edmi oubyen 2 zè jodi a. Paske m te dòmi talè a, m te soti, m pa t vlog. Aprè m te fin manje manje midi a, m te soti. M pa t vlog, men lè m te soti, lè m te tounen lakay, m te vrèman, vrèman fatige. So, m te deside pran yon ti dòmi. Yeah. So, but bon, mwen pran pasyans avè m, guys, m ap retounen, like, m ap retounen mete vlog yo jan w te konn yo deja. Leswa jan w te konn yo deja, avèk intro nòmal. Yeah. Si w poko fè sa, bay videyo sa yon like. Abòne avèk channel la si w poko fè sa. Fè konnen lòt kalite videyo nou ta renmen wè, nou ta renmen mwen fè pou nou. E videyo manje, se manje m te konn fè, m te konn fè jou mèkredi a. M gen, m ap panse pou m pote l tounen. Kòm m te fè makèt, m te gen kèk bagay m achte pou m te fè yon manje, bon manje m gen nan lide pou m fè, m te achte kèk bagay pou m fè pou yon videyo. M pa gen anyen pou m di ankò. Ah, m pa gen anpil bagay pou m di, guys. M panse se tou. M ap fin manje. M ap kòmanse edite videyo a. Apre sa, m panse m ap dòmi. M pral dòmi. E, yeah, m panse n ap wè. M pa ka di demen maten paske l gentan demen. N ap wè nan zòn 8 è, 9 è yo, ou 10 è yo. M panse m ap fè yon ti parèt. M ka fè manje dejene. Avè nou apre sa, m kapab fèmen vlog la. Yeah, so, se te tou. M ap manje. By the way, guys, m konnen m manje ta, men m pa ka manje bonè. M pa konn sa k pase, m pa ka manje bonè, m pa gen apeti le maten, men li ka 3 zè di maten m ap manje. So, yeah, m prale. N ap wè nan kèlke zè de tan, guys. Hey guys, se nan kèlke zè pli ta. Jodi dimanch, e jodi m ta sipoze poste vlog la. Vlog la gentan 80% edite, men poko fini. M poko met mizik dèyè l, so m espere poste l jodi a menm, menm si se nan 4 è, 5 è. Mwen m ap eseye poste l. Li mi 1 è 30, kounye a m pral resi manje, guys. M ap lave, m poko fin lave, m prèske fini. Men m ap fè lòt manje, ban m montre m ap fè sòs pwa, diri sòs pwa avèk sòs poul. Sa se pwal lan ki gentan bouyi. Li poko lè, li poko, men li gentan, pwa a gentan bare. Pwa a gentan fini pou m kapab pile l, pou m fè sòs pwa. Men m ap mete l frèt avan mwen pile l. Epi tou, mwen poul la k ap bouyi. Kounye a m pral fè, m gentan pral fè yon ti tako pou m manje, paske m grangou. M ka fè de pou manje. M ap fè l avèk farin. Konsa. M pral mete vyann moulen an. Mete ti tomat, pwavwon ladan l. Zonyon, epi tou m moulen l, mete fwomaj ladan l manje paske m grangou, guys. M pa renmen kwè m gen bagay pou m bwè non. M ka fè chokola. M gen lèt, m gen chokola, m gen poud chokola, m ka fè chokola glase pou m bwè. By the way guys, mwen renmen met kamera la, m pa konn poukisa. Tripod mwen te kase, m pa konn si m te di nou sa, tripod mwen te kase, men m achte yon lòt, m gen pou m al dèyè l. Yo gentan disponib, men m achte, m te achte plizyè bagay sou Amazon. Yo disponib yè, yè ki te samdi, yo pa ouvè jodi a, e konpayi shipping nan pa ouvè jodi a. So, m panse m pral pran yo demen apre m fin travay. Yè m pa t ka gentan al pran yo paske yè m te okipe. Yeah, m te okipe yè. M te gen lòt priyorite yè. M di m ap kite l pou lendi pito. An mia. Pwochèn vlog la, n ap wè m pi byen. Nou p ap wè m konsa ankò, n ap wè m like pi byen. Cause tripod m te genyen an, gon pati ki kase ladan l, li pa ka mache byen. Se sa k fè m plede kenbe kamera konsa. But pwochèn fwa n ap wè m pi byen. Ok, m pral fè l. Men ni guys. M pral woule l pou m manje. Li gou. Mèsi dèske w te gade tout videyo a. Pa bliye bay videyo sa yon like epi abòne avèk chanèl la. N ap wè nan pwochèn videyo lòt semèn. M panse pou m poste mèkredi. So yeah, m espere m poste mèkredi. Bye. Mèkredi oubyen jedi.